Kote Lanmò 100 jou pase? Misye nan kache. Ya, mwen m te toujou di n ke afè misye ap yo, e kiyè bra n pa pè frapè. M di n se fake news. Misye se yon lach o sipèlatif. E jou lapolis mobilize, yo vle mennen yon bon operasyon nan Biten. Pou yo mennen yon operasyon nan Dimilso, kontakte TT, m ap ede nou. Se peye n ap ba yon kout men. Jou nou prepare n mobilize san fè piblisite, a vin ba nèg nan medya, a vin di lapolis pral mennen. Kòman pou jounalis pral di lapolis pral mennen operasyon, di bandi kouri? Ou pa menm zafè ba yo te di w leta kòmande materyèl, m pa janm pale bagay konsa. Sa pa ka scoop! Kite materyèl yo vini, apre sa na di wi materyèl vini. Bon, bagay, n ap konte ze nan vant poul. Epi w tou di nèg yo prepare yo, apral gen bagay k ap rantre yo, prepare yo. Men se gouvènman an wi. Se Ariel Henry ki ap fè pwomosyon an pou w ka montre ke l ap regle yon bagay serye. Alòske, e anpil nan bagay k ap kòmande, e bagay Jovenel te kòmande deja, rès materyèl Jovenel te kòmande wi. Se yon peyi difisil. Sa di lanmò 100 jou pa yon nèg lach konsa. Paske ti maga tanzantan mande misye yon ti rankont, ou wè yon bèl ti fanm, bèl ti koulè, epi li di lanmò, monchè m wè w ap douko w menm, bon e koulè pa m se natirèl. Ann fè yon ti rankont pou n fè yon ti pale. Hein? Wi, sipèlatif absoli ankò wi Harold Durosca. Sa vle di ke ti Magali mande lanmò yon ti rankont epi l toujou ap kache. Kounye a l al mawon nèt. E misye pa kenn lòt kote moun ap di w pil koze bagay. Misye la a nan Tomazo, lakay li. E la l ye Dimilso. Èske w konnen Vodrèy li tou kole, li tou kole a depi yo travèse nan wout la. E wout la n pa konnen. E sa k fè w wè nèg yo ale yo al koupe tout wout la anba pon, bò pon an Vodrèy etsetera. Kounye a kiyès k ap koupe rache nan Gedon? Se Tchouko, Tchouko, se Chelo, malgre l ap rale son pye wi. Epi se lòt la, e kòman mouche rele ankò? E m te di non l yè wi, li chape mwen. E se Azibe, se Azibe, se Tchouko, se Chelo k ap frape. Epi Galaxy k ap frape lòt bò a. Epi gon lè, nan pa enkyete w, brother Will, m salye w frè m, m salye tout ekip Super FM. Donk gon lè n ap rive sou nèg yo, san pwoblèm. Ebyen tande peyi a. Ti Magali te fè yon frape jodi a, men pa gen gwo bagay. Pa gen gwo bagay, etsetera. Men gon nèg ki anba kòd ke n ap mande lapolis nasyonal mete misye pi fon epi ankete sou li. Misye rele Woodly Innocent. Gen anpil koze ki di sou misye. Paske nou te fè yon ti parèt anba mòn kabrit. Gen anpil koze ki di sou Woodly Innocent. Nou te pibliye foto misye pandan jounen an. Pandan m ap pale avè n la, yo deja mete misye yon kote pou machin pa frape l. Woodly Innocent. Dayè nan pyès misye m wè l soti sou Dèlma men m pa konnen sa k pase paske m p ap mande m Inosan si l pa ta gen yon ti anbranchman avèk zanmi an. E m wè misye se Woodly Innocent l rele. Pandan m ap pale avè n la misye anba kòd, yo mete misye deja yon kote pou machin pa frape l. Nan Bristo rapid. Yè swa gen yon gwo enfòmasyon ki pataje. Poukisa m di l gwo enfòmasyon? Lapolis pa gen enfòmasyon sa k pase a. Chè, peyi a difisil. Remake gen anpil moun ki t ap tag mwen depi yè pou rive jiska aprèmidi an, k ap di m TT, vin di peyi a sa k pase nan Bristo. Bristo se yon lokalite ki nan Petyonvil ki plis baze sou wout Frè. Lè m t ap pale de kesyon 95, kote Ti Grèg t ap kòmande, lè m t ap pale n de Biyèx, etsetera, Ti Patrik, m pa t janm rate yon segonn pou m pa t pale n de Alèks. Misye se yon ansyen polisye, men wa kriyèl pa w. Misye se yon kriminèl nan dènye nivo. Dayè, lè m te fèk ap pale de misye, m te menm eksplike n yon istwa. Kote misye gen yon ti kouzen l ki t ap plede vòlò nan pwent 95 la. Misye ap vòlè motosiklèt. Paske nèg sa yo, dan le tan, paske done yo vin chanje, anpil nan nèg yo, yo pa t kòmsi tolere ti visye, ti vòlè nan zòn nan. E konsa yo te fonksyone. E se te menm reyalite karavàn nan. M te di jodi a pa di karavàn menm, a yo anpil nan menm. Se te menm reyalite a dan le tan. E sa fè yo ta pral desann Babout, ki te yon gwo chèf gang nan Kafou nan epòk. Nou gen pou n fè yon pale sou bagay sa nenpòt lè n gen ti tan. Eben, misye ta pral egzekite yon ti kouzen l poukisa? Ti kouzen an pran plezi nan vòlò motosiklèt. Misye di kouzen an, e nenpòt lè m wè w s on moto ou pa ka ban m eksplikasyon, mwen m ap vò a, mwen m ak ou ap dezòm pèdi. Epi efektivman, gon lè ti kouzen an debake kay matant misye, kidonk kay manman ti kouzen an, ak yon motosiklèt. Epi lè Alex parèt li mande misye, sa di si misye te ret konsa li te ka bon wi, men li vin gate. E depi w antre nan vòlò, nan touye moun pou granmesi etsetera, ou pap kenbe. Kounye a sa k pase, lè misye wè moto a rantre, li mande ti kouzen an, ba li papye motosiklèt la ak asirans lan. Ti kouzen an manm tanm tanm, misye di m ba w 5 minit pou ban m yo. Ti kouzen an se blag misye ap fè. 5 minit pase misye pa bay dokiman pou moto a. Misye egzekite ti kouzen an. Egzekite wi, li krible l ak bal. Lè matant li, ka di manman ti kouzen an, lè matant Alex vini, li met ajenou nan pye misye pou l di poukisa w fè sa? Misye krible matant lan pa bal tou. Yon bagay grav. E pa ti koze non, kidonk misye se yon kriyèl. Men nèg politik sitou nan ekip tèt kale a anlè a, bandi legal yo, yo sèvi ak misye. Paske Ti Grèg 95, misye lotbò a sou wout frè nan Bristou, misye se yon jeneral. E sa t fè gon lè m te menm sinyale nou te kòmanse gon ti malèz ant misye ak Ti Grèg. Poukisa? Pou yon pwoblèm de teritwa, se misye tèlman vin santi l chèf, misye te vle pran teritwa sou Ti Grèg. Alòske Ti Grèg la se yon jeneral. Tande wi. Se misye t ta pral egzekite yon polisye, m te di n sa deja. E Ti Grèg t ap pale avèk Harrison Ernest, doktè. Misye te site sa. Misye te sinyale ke, misye pa t vle site non Alex, men m te konnen. Misye te sinyale ke yon poli, yon nèg la, bagay la pase yon nèg bagay nan, ou se yon polisye, yon ajan bim yo te tiye, yon djed nan Aris Restaurant nan Petyonvil. Le simple fait ke misye wè nèg la, epi li remake nèg la gen zam sou li, san poze kesyon li tiye l epi li pran zam nan. Alex, se yon kriminèl nan dènye nivo wi Alex la ye. Misye tiye polisye a epi li pran zam nan l ale. Lè sa menm Ti Grèg te denonse sa. Men se bon patnè yo ye etc menm bandi legal yo epi sa s'arrête là. Misye vin kòmanse ap bay anpil pwoblèm sou wout frè la. Gen plizyè lòt non nèg ki souvan site, pa egzanp Sandral, pa egzanp kòman yo rele nèg sa, Chèwonn, etc. Men Sandral misye te aprè yon aksidan li te fin fè, misye vin poze kounye a. Men anpil moun konn ap kritike misye. Misye pa menm Ayiti aktyèlman. Mentnan, sa k rive se ke Alex, misye ap kòmande lòt bò a. E se misye tou chèf gang Vitelòm te denonse. Nou sonje sa. Mwen konn Vitelòm nan, misye pale tout koze, etsetera. Bon. Men de tout fason, misye te site non Alex, lè l t ap denonse kòm ansyen polisye, oubyen kòm polisye. Pase l te montre badj misye, tout bagay. Men lapolis di misye se yon nèg ki te revoke. Yo t konnen, m pa konnen, se Ti Grèg, tout lè l pa t nan lapolis, li te toujou ap touche kòm polisye. Tande wi. Misye pase plis pase dezan. Li pa nan lapolis, paske l te egzekite yon ti jèn ke enspeksyon jeneral t ap tande l, li mawon, l kache, l tou abandone. Malgre l pa janm nan polis la ankò, men sa pa anpeche l touche atan, paske s on jeneral. Se yon peyi difisil. Kounye a, te vin gen yon pwoblèm pou mache wout frè la, gen kontwòl mache a. Paske se kòmandan Alex ki kòmande zòn, tout mache sa yo, lòt bò a. Misye te vle gen kontwòl tout kote, mache koloni, te lele, tout kote l te vle gen kontwòl tout. Vin gen pwoblèm nan Bristou. Paske Bristou tou te kòmanse gen kèk lòt nèg ki bezwen tabli baz yo anlè a. Tanzantan misye ke yon grenn. Misye pral fè yon krim ki egzajere pa lontan la. E jiskaprezan pèsòn pa ka eksplike sa k pase a. Paske enfòmasyon t pataje nan Bristou, yo di ke misye ta egzekite moun sa yo pou yon nèg ki ta nan prizon. M pa konn si e pou Ti Grèg, m pa konnen. Misye rantre nan yon kay li tiye 4 moun d'un coup. Avan e la wi. E an sòtan misye gon moun kap parèt misye fiyel. Sa fè 5 moun li egzekite. Alex? Tout non misye m kwè se Alex Armstrong Dumornay. M pa konnen sak pase tèlman genyen e menm jan ak konn Dagana ki tou mawon lapolis pa dan anyen. Dcpj pa dan anyen. Tande wi. M pa konnen si se yon enfòmasyon lapolis genyen oubyen m pa konnen si se yon cho lapolis deside yè ale nan Bristou. E sa m pral di la li trè fò. Lapolis ale nan Bristou, lapolis ankò ap fè nouvèl gaye, o yo touye Alex. Pa gen, pa gen kadav. O yo blese Alex. Yo pa wè, yo pa wè Alex. Tande wi la sosyete. Paske lè w di Alex, misye gen yon pakèt polisye an fonksyon k ap travay nan ekip li. Li osi valab pou Ti Grèg. E si dcpj al ankete se yon pakèt polisye 25 yèm pwomosyon, y ap jwenn kantite polisye ki o sèvis de Ti Grèg, ki o sèvis Alex. Enfòmasyon pataje, lè m fè tout kontak. O Alex pran bal! Jiskaprezan se di yo di l pran bal. Gen moun ki di l ta pran bal nan kou, gen di l ta pran bal nan vant. Men n pa janm gen evidans. Sa nou gen evidans, gen 2 moun ki egzekite pami yo yon polisye. Yon polisye, yon sivil. Se yon polisye 26 yèm pwomosyon. Daprè lapolis, misye rele Woukenson Pierre. Se non misye. Woodkenson Pierre, se yon polisye 26 yèm pwomosyon, misye egzekite. Ankò la m pa konprann. Paske lè m ap gade imaj misye, tande wi, lè m ap gade imaj 2 nèg ki tonbe yo, m wè se 2 sivil. Donk se nan chèche enfòmasyon m jwenn yo di m ke pami 2 nèg ki te, ki w wè nan pikòp la, youn ladan yo se yon polisye 26 yèm pwomosyon. Ba yo anpil. Sa vle di kisa? Gade imaj pou wè tap sikile sou rezo yo. Paske imaj sa yo m pa mete yo sou ekran m. Eske nèg sa yo te an pozisyon de konba? Eske nèg sa yo tal mennen, yo te nan operasyon? Jan m wè nèg sa yo m pa wè kòmsi sanble nèg ki te sou operasyon. Kòman yo egzekite? Eske se Alex ki tiye yo vre? Fò n konn tou sa. Paske atansyon, Alex s on towo gwonde ki gon pakèt polisye an fonksyon k ap travay nan ekip li. Suivez mon regard. Sa vle di ke m swete ke la dcpj dilijante yon ankèt pou konnen kòman 2 sitwayen sa yo fè egzekite. Pami yo yon polisye 26 èm pwomosyon. Eske polisye sa a, misye t on nèg tou m pa konnen, ki ta nan ekip Alex, oubyen eske misye se yon nèg ki petèt se li t ale ap montre nèg yo chemen pou yo ale? Paske an lojik, si w gen yon gid, fò w pwoteje gid la. Tande wi. Sa vle di ke si, pa egzanp, m toujou pale avèk kèk bon polisye k ap travay, m di yo sa. Si w pral nan yon zòn kòmsi w bezwen, ou gen yon gid, fò w pwoteje gid lan. Ann di ke nèg sa yo t mouri a se gid ke yo te ye, kidonk eklerè. Ann di yo ta sèvi antèn pou polisye t pral nan operasyon an. Yo pa ka mouri avan? Dayè m pa wè anyen sou nèg yo, m pa menm wè yon kas, m pa wè yon jile pa bal, m pa konprann. M jis pa konprann. yon polisye 26 yèm pwomosyon, misye rele Woodkenson Pierre, se misye ki mouri daprè lapolis. Sa di 2 moun yo e pa 2 polisye, se 2 moun, yon sivil, yon polisye. M jis pa konprann kòmsi kòman yo mouri a. Alòske rimè yo t ap kouri wi, chèf gang Brice tou tonbe. Manti, jiskaprezan pa gen moun ki wè Alex, polisye pa soti Alex ni vivan ni an kadav. Kot Alex? Se yon peyi difisil. Ou wè peyi sa? Antouka, mwen m panse ke fò nou sispann kòmsi mouvman blòf la. Ok. M di w tout la, tout rezo yo fin anvayi yè bagay sesi. M di w, dayè tèlman gen pale anpil. Tèlman gen pale anpil sou rezo, m di w, dayè tèlman gen katouch ki tire. Ou konn sa k dwòl la? Lapolis swadizan al mennen yon operasyon nan Bristol. Majorite kout bal k ap tire an favè Alex, polisye k ap tire yo wi. Se yon peyi difisil. Donk nou pa ka, kòmsi nou pa ka fè peyi a sa. Nou pa ka fè peyi a sa. Paske, nou pa ka fè peyi a sa la sosyete. Antouka, wè Ayiti, Ayiti frajil tande. Mwen menm, m ap kontinye fè ti travay pa m nan. Petèt on jou, ak lespwa, sa ka chanje. Petèt, nou pa konnen, men petèt on lè sa ka chanje, paske m pa kwè peyi a kapab rete konsa definitivman. Fòk omwen gen yon lè t rive epi n di bon Abraham di sètase etsetera epi non fò n gen bay yo. Men tout bri t kouri yè, dayè m di w tèlman katouch ap tire anwo a nou panse vrè.